Son dènye istwa n ap gen la wi. Gwo koze wi. Ou gen pelik. Apre pelik kisa w gen ankò? Tout peyi blan w wè k ap avanse. Se sa a wi. Se sa a ou bezwen lakay ou. Depi w gen sa lakay ou la. I gen anpil moun ki pa konn sa sa vle di. Apre kèlke mwa, tout moun ap wè two renmen travay sa ke Jovenel Moïse. Ou konprann? Nou poko janm gen yon prezidan ki fè sa lakay nou non. Donk ou panse prezidan ap travay? Ah, prezidan ap travay monchè, ap bay bon sèvis. Bon mwen menm la m pa kyè, mwen menm chak maten m leve la, lapli pa lapli, m oblije vini. La a se lakay mwen ye. W ap gade w ap wè vil Gran Basen la, bon nou gentan gen komin Gran Basen, gremesi Jovenel Moïse, nou di nou remesye, ou konprann? Lè w vin gade la, ou wè travay bon gad, ou wè sa k ap fèt la. Sa pa bay lisans. Ou gen Kiba ki gen 244 dlo, e ou an Ayiti, konbyen nou gen? Se sa k pral fè peyi a vanse mentnan. Lè w gade lòt bò a la, bon kote n ap al gen dlo potab monchè, nou gran nèg isit la wi. Monchè kenbe la. Ah monchè bon bagay. Ou wè prezidan sa, n ap bay yon lòt manda ankò. Pa gen pwoblèm. N ap bay yon lòt manda ankò paske misye nou renmen misye, misye ap ban nou bon bagay nan lokalite a la. Bon bagay, bon bagay. Se pa ti koze non. Se yon lye de touris nou gen la a wi la. Se yon gwo vil n ap rantre nan peyi a la a bòdè. Ayayay papa. M konn ale Sendomeng m konn wè jan de bagay sa yo. M ale Chili tou, m ale Brezil m pa rete pou tèt m vin nan travay sa. Paske travay sa enterese m. M gen 6 timoun. Timoun mwen lekòl, m ap peye lekòl yo men m ta renmen pou yo lè yo fin aprann sa y ap aprann nan pou yo jwenn yon djòb. Men si w gen sa lakay ou, ou gen espwa wi. Monchè kenbe la, n ap rewè. Ok, ok patwon.